solèy nan tèt moun, mezanmi. Solèy sa se yon pwoblèm. Ay, solèy, se. Solèy sa twò granmoun pou moun, mesye. Ay, ay, ay. Ay. Gade bagay atè a, gade bagay atè a, mezanmi. Bon, e si m te vin a yon zanmi m la, mesye? Kon bagay la, li gen dwa poko menm leve menm. Poko menm leve. A di, depi w vini, fò bouch ou non pale anpil. Men manyen l pa, men manyen l gen dwa pa kite pou mwen la. Manyen l gen dwa pa fè. Oh, Letènèl, oh. Tout chay la e ti kleren an m ap bwè a. Chak jou e sa l ap toujou repete. Chak jou e sa l ap toujou repete. Anfòm nou la. Ay, ban mwen vini nan telefòn ou. Cheri. Ay, anfòm? Ou nan telefòn? Ou manje? Non! Ki ou fè pa manje a? Cheri genlè pa manje vre. Li pa manje non. M pa fè manje. Kòman l fè pa manje a cheri? Kòman l fè pa manje a? M pa fè manje, m te kouche la, m pa fè manje. Sa vle di ou pa fè pou mwen, ou pa fè pou li tou? Non. Sa vle di nou tout, sa vle di se nou de a k ap bwè kleren an, a vre? Non, li menm li pa nan bwè kleren, men ou menm ou ka bwè kleren. Pa gen pwoblèm. Ok. Ou toujou ap kritike, ou toujou ap kritike, ou di konsa, paske m ap bwè kleren, ou pa dakò, ou pa fè manje. Men li menm tou, sa vle di, papa l ap bwè kleren, l ap bwè kleren tou. Non, li menm te ba l yon ji maten an, li poko manje. Sa vle di ji se kleren. Sa vle di li 3 zè la. Men ou la nan telefòn, sa vle di telefòn pran tout tan w. Se pa vre? Tout chay la, ou pa la manman w, ou di kleren. Ou pa la papa w, ou di kleren. Bon men m vin la a tou, se kleren an k fè ou kite poupe sa yo atè a la, si m te antre a yon zanmi, pou yo te jwenn kay la sal konsa, tout sa e chay kleren an. E jwe bebe t ap jwe, t ap jwe atè a, i met pope yo atè a, l ap jwe e kounye a la i moute vin jwenn mwen. E mwen menm e vant mwen, ki yo lage vant mwen. Oh e pa kleren w ap mache bwè pou w al bwè kleren. Bèl mo. Felisitasyon. E si yon fwaye te gen jan de moun sa yo, tap mache pi byen. Moun ki pa gen dyalòg sa yo. Mande m ki pwoblèm ki fè m ap bwè l, ou te jwenn mwen ap bwè kleren? Enben m pa wè pwoblèm. Enben e sa menm wi, m pa wè pwoblèm ki fè w bwè la. M ba w tout tan m nan kay la. M ba w tout tan m netwaye bebe kòmsadwa, m pran swen rad ou. An ou ban m tout tan, epi avan lè m kouche avè w la, ou di konsa w pa ka pran sant kleren pou jis pou m leve, men yon damzwa yo, m pa ka jwenn menm. Enben e kleren ou t ap bwè, m pa ka pran sant kleren. Felisitasyon, felisitasyon, felisitasyon. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Tout sa e chay kleren an, pa gen pwoblèm. E kleren an menm bon, e kleren an w ap mache. Mwen wè jodi a la, si w pa, si pou, m konnen w ta pral di se kleren an k fè, se pou pawòl kleren an oswa pou pawòl manje a. Monchè, si pawòl manje a pa te pete avan, m t ap fè w konn sa k rele mwen menm nan. Enben fè m konn sa k rele w menm nan. Enben pou manje a menm ou ta bat mwen. Dènye fwa, dènye fwa. W ap di o e pa t manje a, e pou manje a menm ou ta bat mwen. M gentan konnen e pou l ou ta bat mwen menm. Bon, mwen si m pa m retire rad sou mwen m pati la, mwen m avè w nou pa gen pwoblèm. An pati ankò? Se yon timoun piti. Se yon timoun piti. Kraze non, ou mèt kraze pòtay la wi. Bon, ou konnen kleren pa bon tan pou achte pwòp atè a wi ye. Achte bagay pou makiye pou te bon tan. Tout sa yo ekonomi yo ye wi. Maten Wendy soti, gade kilè l ye li poko antre. E m te di m pa kot manmi jodi a, li soti li pa janm antre. M ap rele l sou telefòn nan, m pa ka jwenn li. M t ap di l ann al kot manmi nan, e li konnen m ta pral kot manmi nan jodi a, m ap rele l m pa ka jwenn li. Depi w wè sa nan baz la li chita avèk zanmi yo lè l bwè kleren wi, paske se kaka kleren li ye. Kounye a m wè li tounen kaka kleren nèt, m prale. Paske m te gentan gen pou m t al kot manmi nan jodi a, m pral kot manmi nan. M a tou pale yo sa Wendy ap mache fè, se al chita nan baz bwè kleren. Kot manmi nan, paske nèg sa yo nan baz li chita l ap bwè kleren, m pral chita anndan kay la mwen sèl mwen avèk pitit la. E li pa di m ban m kote l ale. M ap take pòt la, mwen kite l. Paske m pa konn si m pral kot manmi nan, m ka tou dòmi. Jodi a nan ki tande pastè a te fè yon bon prèch jodi a. M ap chèche menm de nan ki pa t chanje. Ki moun sa hein? Byen byen pitit mwen, se ou pitit mwen, kòman Sanble se ou k ap mache. Kòman ou ye pitit? Kòman nou ye menm? Woy men pitit papa. Men pitit papa. Mezanmi ah ala pitit sanble papa. Li gon sèl bagay kounya depi wèl sot travay se soti al nan baz al bwè kleren humm e sa l fè kounya pou rive. Ou tande, ou tande cheri, ou tande. Ou tande? E kote w jwenn, kot bagay sa yo soti, hein? M pa konnen, m pa konnen. Kòm m konn miche pa konn moun, m wè son moun, son bon moun, kòmsi viv alèz ansanm jan w ta viv. Misye lage kò l nan sa k pa bon, wi. Kounye a li pa bon menm eklere l ap mache pran pa vle, m pa konprann non. Men, woy, ou pote mò pou mwen, wi. Bon, ou lage m nan flannè. Wi, e pa pou fè flannè, non. Pou fè m yon bèl pou manman. Wi, pou manmi. Oh, mezanmi, bon, sa twò piti pou mwen. Wi, pa sa. Ah, ou konnen mwen te m santi m gen mòd kounya. An nou kite koze pran pawòl, an nou koze non. Enben, e pou, e kote nou? Mezanmi, gade koze, gade koze, gade yon peyi. Enben bon kounya la fòk n ay lakay ou pou n ay konnen Wi, fòk n ale, paske dèfwa i soti ay nan baz li, lè i bwè kleren, dèfwa l antre tou sou kite m a bebe ap antre min kay. Oh, Peyi a tou pa bon deja. Oh, non, miche pa ka fè bagay sa yo kite w dòmi nan kay pou kont ou. Wi, li pa ka fè bagay sa yo, jwenn grann. Li pa ka fè w kite bagay sa yo konsa non. Oh. E sa l ap fè papi? M pa konprann Wendy menm. Sèt fwa si i vin pi mal. Vin pi mal, wi. Lè nou te fenk ansanm, i pa t konsa. Bon, kounya la, m wè i vin gad, i vin degare nèt. Gèlè e konsèy zanmi l ap tande. Bon, kilè n ap jwenn miche nan kay la menm? Kilè n ap jwenn miche nan kay la menm? Mèkredi, l ap fòga. L ap fòga mèkredi, epi m ap tou di l sa pou l ka ret tann nou, paske ou konnen i renmen ay bwè kleren. M pa vle pou l ay bwè kleren pou n ale, pou nou pa jwenn li. Oh, Bondye papa, gad on pwoblèm. Bon, Lady, fòk n ale lòt bò a, wi. E sa menm wi, pou n a kon jou pou n ale la. Bon, nou pa ka pale non. Fòk n ay wè miche, bon se granmoun nou ye, fòk n ale pou n ay chita pale ansanm avè l. Sanble moun yo manke priye. Moun yo manke priye pou n ay chita pou n pale ansanm avè l. Wi. Ou tande? Bon, mèkredi si Dye vle, pi tann n ap ay lakay ou tande lòt bò a tande. Enben oke papi, m ap tann nou. Fòk n ay chita pale ansanm avè nou pou nou fè nou konn ki sa k lavi. Wi. Ou tande? Paske Wendy m pa konprann li menm. Non, miche pa ka lage tèt li konsa. Bon, mwen ki granmoun, mwen m kenbe chemen legliz la m byen kout. Ah. Ou konprann? Mwen menm nan relasyon pa m nan pa gen legliz. Gade lè nou te fenk ansanm te gen legliz, men kounye a. Ou pa bezwen pè pitit an, n ap met tout bagay nan lòd. Apre Bondye nan syèl, n ap met tout bagay nan lòd, tande. Ebyen sa wi. Enben ok, ou pa bezwen pè. M ale wi, m pa t twò rete non. Nou pa gentan rete. Doktè m te ban m la. Ou pa p rete pou bwè menm kafe ansanm avè nou menm non. M pa t gen tan, m pa t gen tan. E pase m pase wè nou, ou konnen vagabon sa, i soti, tan an pa bon, m pa vle twò ta pran m deyò. Enben ok, nou pa gen pwoblèm. Ya mèkredi si Dye vle m ap pase lòt bò tande. Mezanmi pitit an fè m flannè wi. Li pote bèl mòd kò. Li pote bèl mòd kò. N al kontwole moun yo pou n al lakay yo wi. Ebyen sa menm pou n kontwole yon jou pou n make pou n ale la. Bon, pou n kontwole sa k ap pase. Bon se sa depi mèkredi jan ke di a n ap al lòt bò a pou n al pote yon bon konsèy pou moun yo. Wi. Pou nou gade kisa fè pou nou gade kòjan kijan moun yo fonksyone andedan ti bout kay la. Anben sa menm. Nou lage yo twò. Bon gade bèl mòd pitit an pote pou mwen. Mezanmi. Bon, gou fè kote. E lòt semèn nan m pral fè flannè, m pral fè flannè m sou gade bèl mòd an mi pote pou mwen. E lòt semèn nan m pral, lòt semèn nan m pral sòti m pral fè flannè sou. Nou p ap tonbe nan kont non. Ah. Non, m konnen w p ap fè dezòd, m ap tonbe nan kont. M p ap fè dezòd. Non, m ap di m ap fè flannè m oblije. M di w piga w fache ansanm avè m. Non, m pa fache, m pa fache ansanm avè w. M pa fache. Nou de a.